Konbyen tan ou fè antanke kazèk? Epi tou fè yon ti pale nou de eksperyans sa. Bon, mwen te antre lan batay politik depi apre 86. De 86, an 2000, m te vin kandida pou seksyon, pou dezyèm seksyon kominal Gaya, Kay Jakmèl. Bon, nou pa t reyisi. Prete sèman, te gen sa yo rele iregilarite an 2000, an 2006, m te retounen lan batay la ankò, m te vin eli kòm kazèk dezyèm seksyon kominal Kay Jakmèl. Te pase yon long tan. E long tan an se te yon long tan de peripesi. Epi sa nou t ap tann nan, nou pa t jwenn li, nou pa t ka ateri. Men jiskalè, mwen rete kòm yon militan. E apre, m te vin antre lan yon batay pou lè vodou. E m te vin danti depatmantal ki soti lan Wayòm Vodou Dayiti, ki patwone pa Wa Senk Lou Ogisten, ki se pitit Sidès. Alò, jodi a, n ap milite sou le plan vodou, epi pou nou wè ke si nou ka antre lan yon batay, batay de devlopman, pou tchovi a yo ki anba yon.